M di Bondye yon gran mèsi dèske li pèmèt nou kapab la a nan moman sa a. E m sèlman vini avèk yon ti konsèy, nou kwè nan yon bagay ki p ap dire pou anpil tan. Ban m di w yon bagay, poukisa nan sa w ye a ou vle touye tèt ou jis paske ou wè ou pa gen kote pou soti ladan l? Pafwa, se pa sa w vle fè a k ap bon pou ou non. Yon sèl senp bagay ou manke sèlman ki fè ke ou pa ka soti nan sa w ye. Premyèman, menm si w gen pwoblèm, depi w gen Jezi ansanm avè w, pa bay tèt ou pwoblèm. Paske anndan pwoblèm nan, Jezi ap ba w fòs e l ap ba w kapasite pou soti ladan l. Fè Bondye konfyans, met Jezi nan vi w. Ou konprann sa m di w la? Pa gen anyen ankò non. Se sa sèlman pou fè. Si w pa t lapriyè ase, priye ase. Met de jenou atè, lapriyè epi mande Bondye sekou. Mande Bondye gras epi l ap ba w fòs anndan pwoblèm nan. Epi pa gen anpil bagay ankò non. Bondye avè w, Bondye beni w. Yon senp bagay ou manke, Jezi sèlman. Jezi, Sentespri ou manke sèlman. Frè m, lapriyè tande. Met Jezi nan vi w epi tout pwoblèm, bagay gagòt, tout bagay sa yo, jwèt yo ye devan Bondye. Bondye avè w.